Papa, men rechèch yo te ban m fè a, wi. Ok. Ok, sa va. Bon, mwen se bon. Sèlman l rete pou kapab fè sòti l, konprann? Pou kapab fè sòti l. Pou m ka fin konkli tout bagay. Apre sa, kòman w ye? W anfòm? Mwen byen, papa, e ou menm? Bon, konnen, depi w avèk mwen, menm lè m pa ta anfòm, m oblije anfòm. Paske se yon fyète a chak fwa ke mwen bò kote w. Men papa, lè w bò kote m, ou toujou fè kè m kontan tou. Bon, se mwen k pou fè l, èske gen yon lòt ankò? Se mwen menm ki pou fè l, se mwen k pou fè kè w kontan. E m sipoze mete w alèz. Kòm ou konstate l, mwen rann ou alèz kòm etan pitit fi m. E gen pafwa menm m ap panse, èske gen bagay ke m ta dwe fè mwen pa fè? Tèlman m anvi travay pou envesti nan ou, bagay sa yo. Papa, franchman, m ap di manmi mèsi paske li te ban mwen kòm papa. Non plis, m te nan vant manmi tou, m t ap mande sòti paske lanmou twòp, papa. Bon, se sa. E menm mwen menm, gen de pafwa m mande èske m pa ta sipoze onore manman w plis ke sa, piske l gen yon bèl pitit fi konsa. Ok, apre sa, kòman w ye nan fakilte a? Tout bagay ok? Tout bagay ok wi, papa. E pa gen anyen ki mal mache, bagay sa yo? Non. Sèlman lekòl la parèt fatigan men. Bon, l ap oblije, l ap toujou fatigan, paske e menm lè l fatigan, w oblije fè sakrifis, ou konprann? Ou oblije fè sakrifis paske tout sa ke w bezwen reyalize e ou renmen, ou oblije fè sakrifis pou li. Dakò? Ou oblije fè sakrifis pou li. E an palan, e kesyon chofè ke mwen ba ou pou ane a kòm etan abònman, tout bagay ok? Ou alèz ansanm avèk li? Mwen alèz avè l wi. Li pa di w anyen bagay sa yo? Non papa, li pa di m anyen. Li pa koze ansanm avèk ou? Konnen m jalou anpil cheri. Non, li pa di m anyen papa. M swete sa, kòm ou di konsa ou apresye l, sesi sela, bagay sa yo, ok? M espere ke ou fè devwa w, epi fè tout, pa pòpre, pou l envesti tout sa l genyen pou ou. Il sifi ke ou ankouraje l. Kòm ou kòmanse fè la, m swete ke ou tèmine. Paske se pa osi fasil non nan tan sa. Pou papa avèk pitit fi alèz konsa, se pa osi fasil sa, se yon benediksyon ke li ye. Ban m rele, èske cheri anndan? Wi, manmi anndan wi. Cheri? Cheri? Wi? M pale w. Sa? Oh papi. Kòman w ye cheri? M anfòm, e ou menm? Trè byen wi. Apre sa, kòman jounen te ye pou ou? Trè byen, e pou ou, kòman sa te ye? M anfòm. Apa mwen gen de chèz la, kòman w te mennen moun la? Yon zanmi m ki te vin kote m. Ah, ok bon. M fè ti chita toujou. Ay, ase vrèman. Wi papi, apre sa ou te manke m wi. Bon, kanmenm cheri, ou konnen m pa ka ret chita la, fò m pran lari pou m al brase, paske yon sèl pitit fi m gen, m pa gen de, m pa gen twa. Fò m brase lari a kanmenm, fòk mwen travay pou m reponn avèk bezwen w. Ok papi, ou te manje? Wi, m manje wi cheri, ou kòman ou pa fen? Wi, m anndan, m fen wi. Ok, ki zanmi menm ou mennen la? Sonje m di w deja Sara, m pa ba ou zanmi, se mwen ou gen kòm zanmi. Depi w leve ou wè se ansanm avèk mwen ou ye. Maeva, zanmi m nan m konn ap eksplike w la. Ah, ok, kondisip ou a? Wi. Ah, ok, men aprè sa di m non, tout bagay ok? Tout bagay ok, sof ke yon bagay k ap travèse m, bon, m t ap tann ou vini pou m te ka pale avè w. Kisa l ye la menm cheri? Papi sa ke m ap di w, mwen vle, malgre sa te sou kè m depi lòtrejou wi, men jodi a, m wè l jije nesesè pou m pale avè w de sa. Mwen vle pou pale m enpe de manmi. Paske m wè w pa repete sa epi m pa alèz depi lòtrejou, chak panse sa vin nan tèt mwen, bon li ban m pwoblèm. Poze m yon gwo kesyon la wi Sara. Wi papi. Oh mes amours. Manmi. Ah non m ap bo w. Ma fille chérie. Manmi. Ça va chérie? Ça va. Kisa w t ap fè la? Manmi. M t ap prepare konnen m gen pou m al kot zanmi m nan talè. Pou konn se fèt li. Anfòm. Alò m t ap pale ansanm avèk alò bèl pitit fi ke w ban mwen an. Sa w genyen? Cheri, depi lotrejou m pa konprann mwen. Sa w genyen ou pa konprann ou an? M t al lopital m ansent. Sonje kesyon sa ou poze m li trè souvan. Wi, papi. Men m toujou ap fè w sekrè, m pa janm ba w yon vrè repons. Bon, ebyen, pa gen pwoblèm, m ap al ba w repons lan. Nòmalman, Sara, m t ap fè w sekrè a trè lontan. M te ka di w sa byen lontan, men m t ap tann ou gen yon bon lespri. Sa fè depi w piti, m sonje w ap toujou ap mande m pou manmi w manje, mande m pou manmi w. M toujou di w manmi w pa la, l ap vini. Pa gen pwoblèm. E manmi w te mouri, Sara, depi lè ou te fèk fèt. Papa! Ou serye? Wi, manmi w te fè w lopital. Bon, m te ka di aprè yon soufrans ki te vrèman atwòs, manmi w te mouri. Oh, papa. Sa k fè depi w piti, wè ansanm avèk mwen ou leve. Pa bezwen kriye, cheri, pa bezwen kriye. Dakò? Pa bezwen kriye. Leve non. Leve non. Leve, cheri, leve. Leve non, leve, leve. Papa, ou fè m mal. Leve, cheri, leve, leve. Pa bezwen kriye, cheri. Dakò? Pa bezwen kriye. E depi tan ou te la ansanm avèk mwen, ou pa t janm konnen, men èske ou te wè ou te deranje, ou te manke yon bagay? Ou pa panse ou fè m yon gwo mal tou, papa? Se pa mal m fè w, cheri. Gen de bagay, pou di timoun nan oblije tann li gen lespri lè l ka konprann. Dayè ou fini etid ou, men ou nan inivèsite, ou toujou jwenn tout sa w bezwen. A laj de 20 tan, se kounye a w ap di m ke mwen pèdi manmi m? Wi, manman w te mouri, cheri, men ou pa bezwen kite sa. Devan zye m nan, m ap wè tout zanmi m yo ap eksplike m kòman y ap byen viv avèk manmi yo, papi yo, epi mwen menm, m pa gen manmi, m toujou demontre ke m ap byen viv paske a vrè dir ke ou ban m tout sa mwen gen bezwen, men ou konnen pèdi manmi m se yon gwo bagay li ye pou mwen. Papa m pa alèz. Ebyen, se pa mwen, se pa ou k ta vle l, cheri, men se lanati, se konsa. Nou reziye nou, ou pa bezwen kite sa toumante w. Dayè, papi w la pou ou, cheri, dakò? Ann monte non. Ann al anlè. Dakò, papi. M menm poze m kesyon, ta sanble lè w t ap fè l ou te benyen, ou t ap fè tout bagay paske konn di fi yo salòp bagay sa yo genlè sèt fwa si ka sa se yon ka eksepsyonèl. Ok. E m tyen a felisite w e nan jou k ap vini yo la m ap fè tout mwayen posib mwen pou m kapab e onore w pa rapò ansanm avèk waw m pa konn kisa m ta di ankò. Manmi sa w genyen? Papi ap felisite w epi w rete konsa. Ou konnen, konsa fi ye wi. Li kontan, li pran pòz li pa kontan, ou konprann? Li pran pòz li pa kontan. Sa va. Men se pou sa m te rele w, pa pou anyen ankò, se biza, hein? Ebyen, antouka, mèsi. Dakò cheri. E ou gentan prepare manje pou nou bay sa yo pou. Wi, tout bagay ok. Ebyen ok, pa gen danje. E m ap voye ba ou kapab ba l manje paske l pral travay, ou konn sa. Pa gen danje. Dakò cheri. Mèsi. Mafi. Manmi. Sa w gen manman, sa va? Konsa fi ye, ou pa bezwen enkyete de manmi. Konsa fi ye, ou konprann? Ou gen pou konsa tou, ou konprann? Trè souvan, ou mèt ap felisite yo, yo toujou tyen aske, ou konprann? Yo pa pran sa, epoutan anndan yo menm se yon debòdeman de jwa, ou konprann? Enben cheri, nou pa ka kenbe w non, e ale manje, asire mwen te gentan benyen, e manje epi travay, tout sa, etidye leson, dakò? Enben ok papi. Papa w renmen w anpil tande cheri. M renmen w tou papi. Dakò cheri, bizou. Cheri, sensèman m te dwe kontre w deja. En paske ou sèlman vin ou met lajwa nan vi m. M t ap chèche w lontan sa. En m di Bondye mèsi tou paske l ban m opòtinite gen w nan vi m. Se yon gras kanmenm. Arèt bebe. Cheri, mwen menm tou bebe. M pa kache di w. Si m pa t rejwenn ou cheri, se ke lavi m pa t ap gen sans. Ou se resous pou mwen cheri. Yon anj tankou bebe. Wow bebe. Cheri. Bon, sensèman cheri. En m p ap di w sa kòmsi pou m gate w. Men, si w wè m di w je t'aime chak jou, se pou m plis renmen w toujou. Kòmsi m p ap di l len apre lòt, en pou m eseye flate w, ni pou m fè w renmen m tou. En m kontan paske m renmen w plis. Oh, mèsi bebe. M ap di w je t'aime plis chak jou pou m aprann renmen w plis toujou. Waw, cheri. Paske ou se tout sa m te vle. And, sensèman, ou fè m yon vi egzanplè. Ou fè mwen aprè ou ankò, se ou menm. Si m gen yon lòt moun pou m renmen, se pitit w ap fè pou mwen an. Oh bebe! Cheri, m pa kache di w cheri. Se desten, se Dye ki te vle pou nou te ini cheri. Cheri, m pa ka di w kòman, m pa wè kijan m pral eksprime lanmou sa m gen anvè w la bebe. Waw bebe, ou mete m nan po m cheri lè m ansanm avè w. Waw bebe, se tout fwa ke ou ta rive twonpe m bebe. Konnen, paske w se mwatye kè m. Se kòmsi se ou se yon bò nan kò m k ap paralize. Bebe, sa pran mwen fè kenenpòt mal bebe. Paske fò m veye w de lwen de prè paske gon seri medam deyò a cheri. Lè w gen mayi nan solèy fò w veye poul pou yo pa peke. T'inquiète. Dakò bebe. M pou ou e pou ou sèl. M ta swete sa bebe. Ah cheri, si w twonpe m, hum, m pral fòse kle wi. Pa enkyete w cheri. Dakò bebe. Twonpe w pa nan plan m. Tout sa k nan plan m se gen yon sèl. Merci bébé, mon ange. Mon trésor. Oh, mon ange, mon trésor, bébé. Ann ale. Ou prale? Ann ale chéri. Men, ban m mete w, ban m mete w devan. Ann ale non, mon amour. Eh chéri, ou pa t rive lakay la bébé? Non, e n gon bagay pou m al jere avèk yon patnè m, m ap gentan, m ap mete w devan, ok? Chéri, m ap tann ou wi. M ap abiye sexy, m ap tann ou wi. Pa gen pwoblèm chéri. Ou ansent? Wi cheri. Kòman pou di w ansent lan? Oh, se pa avè w m te renmen baby? En en cheri, wè, gade, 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 gade. Bagay ki nan vant ou a, chèche papa l oubyen jete l. Dayè l pa pou mwen. Ou ansent? Wi cheri. Kòman pou di w ansent lan? En en cheri, wè, gade, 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 gade. Bagay ki nan vant ou a, chèche papa l oubyen jete l. Dayè l pa pou mwen. Manman!